Alo, bonswa, non mwen se Belinda, e jodi a mwen pral pale de pwogram Processes for Cubans, Haitian, Nicaraguans and Venezuelans. M ap kite sa senp, m ap bat pou fè li nan yon 10 minit, si m pa ka, m ap bat pou m pa pale twòp. Ok, so, pwogram nan te kòmanse avèk Venezuela depi oktòb ane pase. Gen yon sit wèb ki esplike ke kòmsi yo ba w, yo gen plizyè kesyon moun te deja t ap mande de pwogram nan, so yo deja mete yon lis kesyon deyò. Pi gwo kesyon moun ap mande anvan ou vle sipòte yon moun. So, ban m ban nou enfòmasyon jeneral ki moun ki elijib. Moun ki elijib kon yon sipòtè, ou ka yon sitizan, ou ka gen rezidans, ou ka yon moun ki gen yon estati tanporè, tankou ou gen TPS, ou gen azil, fò azil la apwouve. Se pa fò di kòmsi w ap tann randevou, non. Se pa bagay sa yo, non, m ap pale de ou gen azil. Menm lè TPS ou a pa espire, oubyen deja espire, w ap bat pou renouvle l, ou toujou yon moun ki gen TPS, ou toujou gen estati a, ok? So, yo esplike sa, menm moun ki gen DACA, Deferred Action, moun sa yo tou, yo ka sipòte moun. Yo gen Deferred Action, yo pa mansyone DACA, non. M pa konnen pou sa yo pa mansyone, men mwen imajine si yo gen Deferred Action, y ap gen DACA. Men nou ka mande yon avoka de sa, si yon moun nan sitiyasyon sa, y ap imajine. M pa wè pou ki rezon yo pa t ap kalifye tou. That's just my opinion. Ok? Epi moun benefisyè, lè yo pale de yon nasyonal Cuba, Ayiti, Nicaragua oubyen Venezuela, kòm se Ayisyen m ap plis fokis sou Ayisyen yo, sa vle di ou se yon Ayisyen, ou se yon sitizan ayisyen. Ou pa sitizan lòt peyi. Ou pa ka al viv Bahamas, ou pa ka al viv nan Frans, ou pa ka al viv, no. Ou se Ayiti ou bloke, se sèl la ou kole, ou pa ka viv Ayiti paske sitiyasyon an grav, ou vle vwayaje Etazini pou at least pou gon parole pou 2 zan. Pwogram nan ap la pou 2 zan, e nou imajine pou jan yo fè pou TPS la, yo ka ba nou chans pou renouvle l, oubyen kòm y ap toujou renouvle TPS, yo ka just di nou, yo ka just ban nou chans la pou nou rantre nan TPS tou, reouvè dat yo, yo ka fè sa tou. Paske nou ka imajine Ayiti grav, e m pa imajine nan 2 zan, pwoblèm yo ap vrèman rezoud an Ayiti, se konsa m wè li. Ok, so, e yon lòt bagay tou, menm si an nou di ou marye avèk yon moun ki pa ayisyen, epi ou gen pitit ki pa ayisyen, yo ka ki nenpòt lòt nasyon, paske ou menm ou se yon Ayisyen, ou se yon sitizan ayisyen, ou pa sitizan lòt peyi, ou menm yo ka vin avè w tou nan pwogram nan, ok, yo ka vini kòm yon fanmi imedyat. Now, yo di spouse or common law partner. Common law partner, sa vle di gon moun w ap viv avèk li pou yon bon tan, ou ka pwouve sa, ou ka pwouve se tankou yon madanm oubyen yon mari. Legalman, yo gen jan pou fè revizyon sou sa. Si w gen kesyon de sa, ou ka mande yon avoka. Mwen pa yon avoka, just pou di nou, mwen se yon paralegal, m travay avèk avoka, m abitye avèk sistèm imigrasyon, m toujou fè aplikasyon online, fè aplikasyon, tout kalite aplikasyon. Men pou pwosès sa, m konn pwosès la jan li dwe fonksyone. Mwen poko fè li nèt pou yon moun paske se premye jou y ap fè li pou Ayisyen, se Venezuela yo te genyen. E pou Venezuela yo, m te kite avèk moun Venezuela yo. E avoka m travay avèk li a, nou pa vrèman fè pwosès lan paske li merite yon bann, li pa vrèman en de twa, men li en de twa. M pa konn jan pou esplike sa. Men tout pwosès la elektwonik. Sa vle di si w pa bon nan elektwonik, li ka difisil pou ou, ok? So premye sa ou bezwen fè, an nou di ou nan, ou kòmanse la. An nou di ou pa chonje sit wèb la. Ou just ale ou Google, ah, qu'est-ce que je veux dire pwogram nan ye, an nou di Haitian Parole Process. You know, just pou pa pou chonje mo sa yo. Haitian Parole Process, ok? Lè ou search li nan Google, premye link k ap vini la is gonna be the US, www.uscis.gov/CHNV. Si ou pa, menm si lè ou pa chonje pati sa, se premye link lan. Ok, ou klike li. E w ap konnen ou nan bon link lan, lè la i dwe sa, i dwe di uscis.gov, uscis.gov/CHNV, ok? Epi lè w ale nan link lan, ou dwe wè sit wèb sa kote y ap pale de enfòmasyon jeneral, y ap pale de tout enfòmasyon ki moun ki elijib, lòt bagay sa yo. Si w vle aplike, premye bagay w ap pral fè, w ap klike link sa pou w kontinye. Ok, kote li di fòm I, w ap fè an aplikasyon, sipòtè a dwe fè fòm aplikasyon I-134A. Pa fè I-134 paske yo chanje sistèm nan. Jodi a, yo mete I-134A deyò, se li ou dwe itilize pou fè, pou antre nan pwogram sa, pou toule kat peyi sa yo. Ok, so m just vle mete nou okouran de ki aplikasyon yo dwe ye, yo esplike sa la. Ok, lè w pou, w ap pral klik file online, lè w klik file online, y ap pral fè w login, w ap pral rantre nan pwofil imigrasyon ou, nan pwofil ou kreye avèk sit wèb USCIS lan. Si w poko kreye yon pwofil, w ap pral just kreye yon pwofil. M ap montre sa nan yon nan yon lòt videyo. Pou videyo sa, m just vle bay enfòmasyon jeneral. Now, an nou di kounye a w ap di, èske m ka sipòte yon moun? Èske m fè ase kòb? So, gon sit wèb ki gen yon bann kesyon ke tout moun, prèske tout kesyon w ap imajine yo, gon moun ki mande yo deja. So, pifò kesyon yo la, tout ka diferan, gen moun k ap bezwen plis enfòmasyon de ka pa yo, men an jeneral, pi gwo kesyon moun bezwen konnen, èske m ka sipòte moun? Youn nan premye kesyon moun mande tou, ki limit bagay sa yo? Limit lan se 30 000 moun pa mwa. Nan 30 000 moun nan, y ap ede Ayisyen, Kiben, Nikaragwen, Venezuela. Nan toule kat peyi sa yo, limit lan se 30 000 pa mwa. Ok? Epi la, yo deja pale de kijan moun nan ka mande pou yo vin yon sipòtè, epi yo di w ki aplikasyon w dwe fè, menm jan aprè yo voye w nan USCIS online pou fè aplikasyon. Pi gwo kesyon moun vle konnen, se pati sa, ki di proof of supporter income and assets. Ok? Kijan w ka pwouve ke ou fè ase kòb pou sipòte yon moun? La, yo mansyone kèk ide de ki dokiman ki ka pwouve sa. Tax ou, federal income tax filing, bank statement ou ki moutre kòb k ap rantre. Ou konnen gen jan pou, menm lè w ap itilize bank statement, gen jan pou moutre imigrasyon ke ou vrèman fè kòb. E pa just ou voye yon ti statement la, ou voye yon la, maybe mwa sa ou te fè kòb, mwa sa. Gen jan pou moutre sa. So, li bon pou pale avèk yon moun ki konprann kijan pou moutre sipò. Ou ka itilize W2, menm si ou poko fè tax pou 2022 a, ane a apèn kòmanse, poko gen moun ki fè tax, pa yon pwoblèm, ok? Paske gen lòt dokiman ou ka itilize. Men tax se pi bon dokiman ou ka itilize. Depi imigrasyon wè yon bon tax ki gen ase kòb, yo pa bezwen mande koze. Men depi w ap voye lòt papye, yo ka mande w plizyè lòt koze. Oh, voye sa, pwouve sa. Ou pa bezwen twòp koze avèk imigrasyon, asire tax la ka pwouve sa m ap di w a, ok? Men si ou pa ka itilize tax la, ou pa ka itilize pay stub ou pou pwouve sa, wi, gen lòt enfòmasyon ou ka itilize, ok? So, kijan ou ka wè, konbyen kòb ou dwe fè? This is the question people wanna know. How much money do I need to make? This is what they've been asking me all day. This table right here, this is my little favorite table. It's called the Federal Poverty Guidelines. There are two different tables. There's another table for the I-864P. Do not use that table. That table is for people who's asking for residence. Gon lòt tab pou moun lè y ap mande rezidans, konbyen kòb ou dwe fè pou sipòte yon moun k ap mande rezidans, se pou I-864 la. Se pa menm tab m ap itilize la. Sa yo de bagay diferan. Tab sa mande plis kòb, tab I-864. Tab m ap gade la, the Poverty Guideline mande mwens kòb. Se tab sa nou vle itilize, nou dwe itilize pou nou ka wè si nou kalifye. Ok, men kijan yo itilize tab sa. Tab sa mwen konn itilize li, an nou di, yo konn itilize pou waiver. Sa vle di si yon moun vle fè yon aplikasyon nan imigrasyon, epi aplikasyon kalifye pou mande waiver paske ou pa ka peye, ou pa fè ase kòb pou ane a, ou nan food stamp moun sa yo, yo konn itilize tab sa pou montre yo pa fè ase kòb pou take care tèt yo oubyen pitit yo, epi si yo pa fè ase kòb, imigrasyon ka ba yo fè dosye a san yo pa bezwen peye imigrasyon, ok? Men yo itilize menm tab la tou lè w ap fè yon I-134, pou montre w vle sipòte moun pou yon bagay tanporè, then tab sa, se sa k ap ba w ide konbyen kòb ou dwe fè pou w ka sipòte yon moun. Ok? So, let's get started on this. So, bon m ban nou kèk egzanp. The first line, ignore it. Ignore line sa, paske sa e sèl pou yon grenn moun, sa e se sèl pou tèt ou. Just pou tèt ou, ou dwe fè 13 590 dola pou tèt pa ou. Pa ka sipòte okenn moun avè 13 590 dola. Mwen, m ka sipòte moun avè 49 000. But anyways, but, sa vle di pou de moun, lè yo di two family members slash household. Your household include the people in your taxes in your house and whoever you want to sponsor. So, si se sèl ou menm ki lakay ou, si se sèl ou ki nan tax, ou pa marye, ou pa gen pitit, ou ka sipòte yon grenn moun si w fè at least 18 310 dola. Ok? If it's just you and you able to support one person and you make between this amount. An nou di ou fè at least 23 030 dola. Then lè sa, ou ka sipòte de moun. Men an nou di se ou ak mari ou ki fè kòb sa. Ok? Nou fè kòb sa, nou poko depase 27 000, nou poko rive nan 27 000 la. Sa vle di nou de a ka sipòte yon grenn moun. Ok? Ok, so, tab la kontinye, an nou di se sèl ou menm tou, ou ka sipòte de moun. Menm bagay la, an nou di se sèl ou ki nan household member, ou ka sipòte twa moun si w fè 27 000 dola, 27 500 dola oubyen plis. Si se ou ak mari ou, ou ka sipòte de moun si w fè kòb sa oubyen plis. Si se ou avè mari avè yon grenn pitit, ou ka sipòte yon grenn moun ankò si w fè kòb sa oubyen plis. Epi ou kontinye. Now, an nou rive jous la, an nou di ou gen uit moun nan kay ou. ke w ap ede sipòte, w ap ba yo manje. Lè m di household, paske ou konnen lè se madanm ou ak pitit ou, se ou, se yo, imigrasyon imajine se yo w ap bay manje anvan w ba lòt moun manje. Paske si kay ou pa manje, yo soufri, ou soufri. Ok? So, nou di se uit moun nan kay ou, epi ou vle sipòte yon moun. Depi ou fè kòb sa oubyen plis, ou ka sipòte yon lòt moun. Men, pou chak grenn moun w ap sipòte, fò w mete yon 4720 dola sou sa. So, an nou di ou fè, an nou di 51 000, paske si nou mete, sa se prèske 500 000. An nou di 52 000. An nou kòmanse a 50, an nou di ou fè 52 000. Menm lè ou gen uit moun nan kay ou, ou ka toujou sipòte yon grenn moun anplis, ok? So, si ou gen plis kesyon de etap sa, kijan pou kalkile, ou ka mande mwen, men ide a, ou kalkile konbyen moun ki nan kay ou, avèk konbyen moun ou vle rantre, w ap fè total konbyen moun antre de kay ou avèk moun w ap rantre a, kantite moun ou vle rantre a, w ap wè èske ou fè kòb sa oubyen plis, ok? M ap ba w yon egzanp. Nan kay pa mwen, se mwen, mari mwen avèk de pitit nou, ok? An nou di nou vle rantre de moun, ok? Sa vle di se nou kat plis de. Sa vle di se nou sis. Fò mwen avè mari m ta fè 37 110 dola an total. Menm si mwen fè l pou kont mwen, fò m ta fè kòb sa pou m ka moutre kay mwen bon e m ka sipòte moun anplis, ok? So, sa se yon egzanp. Gen nan moun yo fè taks separe, gen jan pou jwe ak sa. Ou konnen, se pou sa, lè yon moun di konsa yo vle sipòte yon moun, m konn di, ban m taks ou. Si nan pa itilize taks ou, ban m taks ou. Si ou fè taks pou kont ou, gen jan ou ka jwe ak sa. Men si ou fè taks avè mari ak tout pitit ou, ou pa ka jwe ak sa, li la. Enfòmasyon la, yo wè li nan sistèm yo, ok? So, wi, so, mwen swete sa ban nou enfòmasyon te vle konnen de sipò a. Depi ou wè ou kalifye, ou fè ase kòb, kounye a, dezyèm pati a, ou klike, ou ale nan sit wèb la, menm jan m te di ou kòmanse la, ou klike link sa, premye link lan anlè a. Then you're gonna be on this link that say uscis.gov/I-134A. Lè w la, y ap ba w kèk enfòmasyon. Ou click to file online. Ou click to file online and you're gonna log in. You're gonna set up your profile, si w poko set it up. You're gonna ask to create a new profile. M ap fè yon lòt videyo ki ka montre pwosè sa, m pa rantre nan sa twòp. Then you're gonna continue on to the steps to go ahead and apply. W ap kontinye pou ka aplike, lè w wè w elijib e ou fè ase kòb pou ka sipòte yon moun. Ok? Men gen moun ki ka mande tou, e si m gen moun deja bay sipò, kòmsi m te ba yon moun rezidans, bagay sa yo. Wi, moun sa konte nan household member you. That person is part of your household member. So, an nou di, wi, an nou di ou pou kont ou. Apèn ou ba yon frè sipò, li rezide. Li rezide, li pa nan pwosès li rezide, men li rezide deja. Then se ou avèk frè sa ki konte nan household member. So, nou deja de. Just pou yon egzanp. Okay, but other than that, if you have any other question, let me know. Thank you and hope you have a nice day.